I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Alright, alright. Dènye videyo m ansanm avèk outfit sa. Epi ansanm avèk tèt mwen konsa. Well, tèt mwen ou ka toujou wè l konsa, but dènye videyo m ansanm avèk menm rad lan sou mwen. Jup sa. Jup sa franchman, m pa ka fè l jistis chita la kòmsi m ap montre nou paske li vrèman long. M renmen jup ki long, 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 ap trennen atè. Ti chire sa yo ke l gen nan kou l, ou a di se mwen ki fè oubyen se rat ki manje yo. Men non, se pa rat ki manje yo, se konsa, se konsa li ye menm. Ok? Donk, sa se mayo an sa. Actually, se yon sòt de short, right? Men, lè m t achte l, li te vrèman twò gwo. Li te, konbyen? Extra, extra, extra large. Men m tèlman renmen kòmsi tisi an, m renmen kòmsi the patterns, m renmen kòmsi like how it looked and everything. E kòmsi li gen pòch. Right? M te tèlman renmen kòmsi koulè an, m di ok, m pa care kòmsi si li ap twò gwo pou mwen, m ap achte l kanmenm, epi m pral kot bòs mwen an, epi m ba l fèmen l pou mwen. E se egzakteman sa m fè. Basically, sa se yon, kijan yo rele sa? It's not a t-shirt dress. No, li pa yon t-shirt dress. But, li se yon sòt de chemiz, ok? Which is long. Li pa long, long, non. Li sèlman ka kouvri kòmsi l ap kouvri dèyè w. Right? Donk, se li menm sa. Li menm tou kòmsi se koulè an m renmen e senplisite an. E ou ka mete l nenpòt ki fason w vle. Sa se yon jumper. Jumper, romper, whatever sa li ye. But rad. Sa li menm kòmsi m renmen l pou koulè. Ok. E kòmsi li senp. Ou al yon kote ou pa fin konn sa ou anvi mete. Oubyen, ou pa sou mete pantalon, ou pa sou mete wòb, ou pa sou mete jup. There you go. Donk, senp, casual, met sa sou ou, ou soti. Donk, sa se li menm sa. Se te tou, montre nou tout rad ke mwen renmen anpil yo ke m achte nan Pèpè isi an. Well, se te tou. À bientôt.